Wi, jan nou te toujou di l, nou toujou sou Kreyasyon Plis. E n ap eseye siyone lari a pou nou wè ansanm de dega siklòn Melissa poze. Nou egzakteman bò tèren foutbòl Lèziwa, nou ka konstate baryè foutbòl tèren Lèziwa a tonbe e avèk frap van Melissa, paske bagay yo vrèman difisil, bagay yo vrèman rèd. Siklòn Melissa ap kontinye frape nou depi plis ke yon semèn. Nou sou boulva Konpigi pou nou fè w viv ansanm de dega. E siklòn Melissa poze, jan nou ap kontinye di l, ou sou pi bon medya an liy lan, se la w ap ka toujou enfòme w. E pa bliye pataje, abòne, like, epi pou fè travay la avanse. E jan nou konstate l, nou wè pye lam yo ki vrèman frape. Èske n ap mande nou, aprè siklòn nan, peyizan yo ap ka jwenn lam pou yo manje? Èske se pa pral grangou touswit? Men nou espere ke otorite yo panse ansanm avèk nou, e paske bagay yo vrèman, vrèman, vrèman kawotik pou nou. Nou ap kontinye monte an direksyon de Matadò pou nou fè ansanm de abòne fanatik Kreyasyon Plis yo viv, e moun ki pa prezan viv reyaksyon e Melissa. Jisteman, nou konstate pa gen dega, men n ap kontinye avanse pou nou ka fè w viv egzakteman kòman sa ye. E n ap wè la yon ti lapli.